Li di èd, men èd nan kisa? Li vin ede. Kiyès li vin ede? Gason an. Li vin ede gason an nan sa l ap fè a. E ou menm, ou pa bezwen fanm. Kisa w ap fè pou yo vin ede w? Se sa k fè, medam, lè nou dakò vyole prensip la, konn sa k pase? Olye gason an travay, li pran responsablite l nan kay la, men sa k pase. Menm lè l ansent 8 mwa, yon kivèt chadèk sou tèt li. Men bèl chadèk fre. Men piske w t al lage kò w anba yon nèg ki p ap travay, ki parese, epi l te jwenn ou fasil, ou te jwenn li nan domino a, pandan w nan lari w ap rele men bèl chadèk fre, kote l ye li menm? Men bèl zaboka fre. Konbyen l genyen? 8 mwa. Sa fè medam, lè w pa konn valè w, w ap pran mond lan san valè. Kounye a, nenpòt jèn tifi, ti jèn gason ap mande w renmen, li lekòl toujou, l kay paran, di moun ki sou kont moun pa ka pran swen moun. Bon, ou sou kont moun, bon, ou vle m sou kont ou, sa w vle, sa w ap di m fè la? Tande medam. Kondisyon vajen w se travay, se pa bèl pawòl. Chérie, tu sais que les étoiles du ciel sont à toi. Je l'ai acheté pour toi. Vòlè. Non, medam, se pa bèl pawòl. Tande. Fanm ki la yo, donk nou son valè. Se pa yon manti, se yon verite. Ou konn sa k pase? Mwen renmen istwa Laban ak Jakòb. Medam, tande valè nou. Jakòb voye je l kay Laban, li wè Rachèl. Li di, A! Fanm sa, kòm li pa gen mèt, l ap madanm mwen kanmenm. L al kot Laban, tonton l, li di, Laban, j'aime cette fille-là. Laban di, Kiyès ladan yo? Li di, Sèl-la. A, Rachèl! Pa gen pwoblèm, monchè. Fanm nan se pou ou, ou mèt al pran l. Pandan misye prale konsa, Laban kenbe dèyè tèt li. Ep, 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 retounen a misye. Di misye poko konsa, monchè. Men kondisyon an, fò w travay. Laban di, ou bezwen fanm nan? Pa gen pwoblèm, monchè. Travay. Kounye a, konbyen moun ki panse Adan pa fè fot? Amèn, Adan pa fè fot. Paske menm Bondye, avan Bondye bay Adan Èv, sa l di l? Travay. Men ou menm, avan yon gason pran w, kisa w ta dwe di l? Enben, medam, nou tèlman enpòtan, Jakòb fè 7 an l ap travay a yon sèl objektif. Ki objektif? Rachèl. Apre 7 an, yo di, Jakòb, men bebe a. Jakòb ale, l pran bebe a. Di, m t ap travay lontan pou ou. E frè e sè, tout sa w travay avan w fè l, li vin gen valè devan zye w. Men tout sa ou genyen san redi pou li, li parèt san valè. E pou l'une des raisons ki fè gen yon pakèt medam ki gaspiye valè yo anba pye, ou twò fasil. Yo poko di w je pou di t'aime. Sa k pou di w e pa jesyon yo t ap di w. Epi misye makònen ak Leya. T ap travay di pou ou, ou gen valè pou mwen. Men se te lannuit yo ba l fanm nan. Selon koutim nan, vwale, misye pa. Lè misye leve nan maten, lè l gade l wè se pa Rachèl ki bò kote l, se kisa? Leya. Misye leve, l fache, l al kot Laban, monchè, ou nève m, ou anraje. Sa k pase? Li di, pou konbyen ane m te travay avè w? Laban di, setan. Li di, pou kiyès ou t ap travay? Rachèl. Kiyès ou ban m la a? Leya. Poukisa e pa Rachèl ou ban m? Enben, monchè, koutim bò isi a, fò pi gran an marye avan pi piti a. Kounye a, pa gen pwoblèm, pi piti a la, si w bezwen l ankò, sa pou w fè? An dotre tèm, gen anpil nèg ou wè k parese, se paske yo jwenn vajen twò fasil. Nou rann latè parese. Nou rann mesye yo parese. Nou rann mesye yo wazif. Poukisa? Paske prensip la, avan Bondye bay Adan Èv travay. Kounye a, men ou menm ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè, ou gen plizyè Èv w ap jere. Dezòd. Latè oblije vin tèt anba. Latè oblije ap fonksyone dwat e gòch. Paske gen de prensip ke Kreyatè tè a mete pou viv byen sou tè a e pou benediksyon ka koule, men nou viv opoze de sè prensip la. Mentnan, bezwen konnen sètèn choz, piske Rachèl, se li k te pi piti, yo bay pi gran avan. Men misye pa pou pi gran, li t ap travay. Kounye a, piske l bezwen Rachèl, ki sa l fè? Li di, Men ki kondisyon pou m jwenn Rachèl? Laban di, O, fasil. Pou konbyen tan w te travay pou premye a? Li di, Bon, menm lè m pa t travay pou premye a, men se pou setan. Li di, Enben, menm kondisyon. W ap fè 7 ane w ap travay avan w jwenn vajen Rachèl. Ou menm, avan w te bay vajen pa w la, konbyen ane mennaj ou te genyen li t ap travay? Gon prensip ki vyole la. Gon bagay ki ilegal la. Kòman w fè gentan jete pitit pou mennaj ou san l p ap travay? Dayè, se p ap travay la menm ki fè l jete pitit la. Cheri, m ansent wi, e vre? Bon, ou konnen m p ap fè anyen, konnen kòman bagay yo ye, nou pa vle timoun nan al pase mizè. Kisa w fè? Ou tiye pwòp pitit pa w. Poukisa? Paske w ap vyole prensip, epi w kontinyèlman ap vyole prensip. Kounye a ou asasen. Sispann pale Izo mal, paske Izo fè pa l la, tout moun wè l. Ou ka priye pou li. Men mwen m ta renmen priye pou ou, men m pa wè anyen. E tout sa w kache, w ap fè l nan fènwa, dans le secret, e sijè a ogmante. Men bagay la kote l di anpil, se ke le salaire du péché. Poukisa w ap tiye tèt ou avèk vyolans, san pitye? Adan ale l travay. Lè Adan ap travay, Bondye di, bon, m ka ba w Èv. Men kounye a, tout moun ki t ap viv andeyò prensip la, silvouplè, li pa twò ta pou retounen nan prensip la. Fè tèt ou yon homme du travail. Mete pla men w yo nan chari a. Angaje w. Sa fè sa, madanm nan ap kontan. Ou pa ta renmen madanm nan kontan? Enben, travay. Kòman w fè gen tout Èv sa yo, ou menm ou p ap travay? Men repons la, a, m wè Èv yo vini, yo pa ankouraje m travay. Kounye a, medam, tout bèl pawòl sa yo n tande a, poukisa n tande yo? Pou n di m amèn? Kenbe amèn ou an. Men ban m rezilta ak sa w tande yo. Ke Bondye beni w.